Gason pa vle w fè efò. Depi yon gason gon fanm k ap fè plis lajan pase l, li vin pi gwo enmi l. Ou pa bezwen yon gason pou fè biznis, ou pa bezwen 30 mil, 40 mil, 50 mil dola pou fè yon biznis. Lè si w nan yon relasyon l pa mache pou ou, ou endepandan, ou ka kanpe sou de pye w. E se pa sèlman finansyèman. Moralman, mantalman, fò w ka kanpe sou de pye w. Se fanm ou ye. Se nou k fè pitit. Se nou k lave. Se nou k fè manje. Se nou k netwaye. Se nou menm lè gason an ap going through something. Se nou k bay konsèy yo. Se nou menm ki fè ekonomi yo. Se nou k tèt la. Yo, manman yo grandi yo pou yo konprann. Konprann. E wè w kankou ke se bouzon w ye. Manman yo grandi yo pou yo pa respekte w. Manman yo grandi yo pou y ap bif ou piblikman. Gason w ap bif ou piblikman. Epi tout lòt moun ap bat bravo. Manman w aprann ou lè yon gason vin imilye yon fanm piblikman pou bat bravo pou gason an. Paske nou malerèz nan lespri. Nou malerèz nan lespri. Se yon mank dedikasyon a la mezon ke li ye. Nou pa edike nan tèt nou. Paske si nou te edike nan tèt nou, gen anpil bagay nou pa t ap janm pran pa ladan yo. Nou pa t ap janm aksepte yo.